Anpil moun panse ke peyi etranje se liks. Anpil moun panse ke peyi etranje pa gen pwoblèm. E anpil moun panse ke peyi etranje, lè w vin ladan l, lajan se nan pye bwa, jan y ap keyi mango, e konsa yo keyi lajan peyi etranje. Mwen konnen anpil fwa, moun ki nan peyi etranje an, li konn ap mal viv pou ou menm ki pa bò kote l byen viv. Li konn ap mal dòmi, mal manje pou ou menm pou w ka byen manje e ou menm pou w ka byen dòmi. M t ap di w ke se ou ki nan peyi etranje, se pa li menm. Anpil fwa, l bliye tèt li pou l fè plezi, pou l fè ou menm plezi. E lè l fin fè w plezi, premye sa w fè, ou pale l mal. Donk, rèv mwen, se t ap pou m te wè tout moun nan peyi etranje, lè sa nou t ap konprann reyalite peyi etranje. Peyi etranje pa jan nou panse l la. Peyi etranje pi di ke peyi pa nou, paske nou pa peye bil kouran, nou pa peye bil dlo. Men la, fò nou peye tout. Nou oblije ap viv a moun, nou oblije ap pran imilyasyon dekwa pou nou ka fè ou menm ki pa bò kote nou byen. Pou lè w gon tèt fè mal pou nou gentan kouri mennen w lopital. E anpil fwa nou menm se konprime nan nit achte pou nou bwè, paske nou konnen ke lakay pa bon, fò nou voye men ba yo. Donk sispann, lè yon moun nan peyi etranje fè yon jès ansanm avè w, pran sa e gad sa wo, paske leve 3 zè, 4 è, 2 zè di maten, al travay. Toujou mete a dispozisyon depi yo rele pou yo ede w. Donk se pa yon bagay ki dous. Lè w nan kabann w ap dòmi, mwen menm mwen nan lari m ap chache lavi pou ou. Gad sa wo. Peyi etranje pa janm.